Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Nou gen lontan nou pa wè moun sa, ok? Jodi a mwen deside mwen leve, mwen di fòk mwen kite yon ti videyo pou nou, pou mwen salye nou. Ou menm ki toujou la pou mwen, menm ke m pa pote ti videyo nan ti live mwen yo, malgre m gen 2 3 jou m pa fè live, nou toujou la pou mwen, nou toujou ap sipòte mwen, mwen di nou yon gran mèsi pou sa, paske avèk nou, mwen santi m kontan. Timoun, nou gentan konnen bagay yo deja, travay yo pa fasil. San nou, mwen pap ka rive kote mwen vle rive a. Ok? E m ap salye tout moun an jeneral sou chanèl Lindia Felix lan. Paske poukisa mwen fè l konsa, pou pa gen jalouzi. Ok, ou menm ki kwè nan tèt ou, ki toujou ban m love la avèk 100%, on gwo bwavo pou ou. Mwen di ou mèsi paske ou la ansanm avèk mwen. Kèlkeswa sa m lage, kèlkeswa sa m ap fè, ou toujou la, ou toujou pote sipò, mwen di ou mèsi pou sa. Paske san nou menm, mwen p ap ka avanse. Mwen di w mèsi anpil, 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 anpil. Ou menm ki ede m pataje videyo yo, ki pataje l nan stati ou, ki pataje l nan kominote YouTube ou, ki pataje l nan Facebook ou, mwen di w mèsi. M ap di w tou, pa twò lontan m ap tounen ansanm avèk konsèy yo. Paske mwen gen videyo m poko travay, ok? Mwen gen videyo m poko travay koz lè a m ap fè a, timoun. Lè a vrèman degoutan pou li fèt, li pa fasil, ou gen dwa monte epi aprè ou desann ankò. Li monte dousman epi li desann plop, on pakèt desann. E m ap mande nou, ou menm ki gen aparèy ki ka ede mwen, kontinye ede mwen, Bondye ap beni w, paske nou konnen deja, anpil moun konnen deja depi m antre nan YouTube la, bagay yo pa t janm fasil pou mwen jiska no jou, ok, jiska no jou, kounye a menm demonetize, m pa konnen kisa pou m fè, ok, e travay la pa fasil, m ap mande nou tanpri ede m, ede m, e mwen kwè nou ap jwenn rekonpans nou nan men Bondye, ok? Paske mwen menm mwen ka pase sipòte nou e pa.